Ayiti, jisteman, malerezman, pa pwofite de entegrasyon nan CARICOM nan, pou senp rezon paske nou pa gen yon pwojè. Paske pou w kapab benefisye de yon espas dentegrasyon, fò w gen yon pwojè. Kisa k pwojè pa nou nan CARICOM? M ap ban nou yon egzanp trè senp. Si nou gade sur le plan démographique, Ayiti reprezante 50 a 55 pousan de la population des États de la CARICOM. Sa vle di ou pa kapab nan yon espas kote ke nou reprezante plis de 50 pousan, plis de la mwatye de la popilasyon de espas sa a, epi m pa enpoze lang mwen. Epi donk, il n'y a pas de vraie intégration. Commerce interrégional entre Haïti et les autres pays de la CARICOM toujours été très marginal. Le commerce, c'est surtout avec la République dominicaine, ki li menm pa manm CARICOM. E gen trè pe d'initiative ki pran o nivo peyi an pou nou ta kapab jisteman akselere pwosesis dentegrasyon sa a. E yon sèl bagay ki ta kab di de pozitif, se le fèt ke efektivman, peyi Karayib yo te defann dosye ayisyen an o nivo de l'OEA pandan le koudeta. E nou kapab di tou ke pandan plizyè ane, Ayiti te yon pôle de rezistans pa rapò aux accords de partenariat économique, kote ke gouvènman ayisyen an, pandan plis de 7 a 8 an, te refize siyen akò de partenariat économique en utilisant des arguments tout à fait valables. Malerezman, yo vin siyen nan yon konjonkti de chanjman de premye minis, e yo siyen prèske anba tab, e ratifikasyon an pa fèt pa le Parlement. Mezi de liberalizasyon komèsyal ke Ayiti pran an 87 nan premye moman, an 95 nan dezyèm moman, ki gen de konsekans sou la kesyon de la pwodiksyon nasyonal, ke se swa agrikòl e agwo-endistriyèl. Donk, gen de moun ki wè Ayiti, gen de moun nan sosyete a ki panse ke Ayiti pa pare pou l antre nan kèlkeswa regwoupman ekonomik. E ke mwen menm mwen wè ki nan avantaj Ayiti. Paske anpil nan peyi yo se des économies de service, se sèvis ki domine ekonomi yo, ebyen, antre nan yon dinamik konsa t ap pèmèt Ayiti genyen aksè a yon mache enpòtan. Yon mache ki pa ta parèt enpòtan nan yon premye tan, lè w gade w wè, paske san Ayiti, CARICOM se 8 milyon dabitan. Men yon mache ki enpòtan paske se 25 milyon moun ki pase nan zòn nan chak ane. Donk, se sa k fè, se pa 8 milyon moun ki konsome 28 milya dola, 28 milya dola depòtasyon ekstrarejyonal la. Se 8 milyon moun nan avèk 25 milyon. Se 25, wè. Donk, se sa. Se sa. Donk, Ayiti, se kounye a la, se pou Ayiti ap pozisyone l, pou l konstitye platfòm pou ke envestisè k ap pwodui apati de peyi ki pa nan CARICOM, machandiz yo ap pwodui nan CARICOM, k ap frape de dwa de dwàn, ebyen li menm pou l ta platfòm pou antrepriz sa yo vin enstale yo isi e ekspòte sou rejyon an egzanpsyon de dwa de dwàn. Se sa, se nan optik sa Meksik siyen akò sou la pwomosyon e la pwoteksyon resipwòk dè envestisman avèk Ayiti. Li mande negosye l, nou negosye l avè l, li siyen l. Nou menm, yo gen enterè ladan l, sa vle di antrepriz meksikèn yo pwodui isi, ekspòte vè yon mache an egzanpsyon de dwa de dwàn, e konsa, le Mexique ap pi konpetitif pa rapò a dòt peyi k ap ekspòte sou espas sa a. Antrepriz meksikèn yo ap pi konpetitif. Nou menm ki enterè nou nan yon bagay konsa, yon akò konsa, ebyen Ayiti, se kreyasyon danplwa l ap ye pou nou. Kreyasyon danplwa e an menm tan, taks ke antrepriz sa yo pral peye, sa ap ranfòse Leta. Paske jodi a la, se la course aux investissements directs étrangers. Donk sa, se sa fè w wè peyi w nan akò konsa. Repiblik Dominikèn, jodi a la, ki akote a la, gen 37 milya dola denvestisman dirèk etranje. Se paske li nan yon pakèt akò. Se pa mache Repiblik Dominikèn nan. Repiblik Dominikèn se pa pou mache pa l la sèlman l ap pwodui. L ap pwodui pou yon pakèt espas, paske li nan CAFTA-DR, USA, ki ba l aksè, ki ba l lib aksè a mache tout Amerik Santral la e a mache ameriken an tou. Aksè, lè m di aksè a, li toujou gen aksè. Aksè a, bon, aksè a kapab asijeti a dè dwa de dwàn. M ap pale de lib aksè. Donk, antrepriz ki pa kapab pwodui apati de Lewòp pou l ekspòte an egzanpsyon de dwàn, an egzanpsyon de dwa de dwàn vè Lèzetazini an, men l vin kanpe la Repiblik Dominikèn. Li fè l. Li reyalize yon pati de pwodiksyon l nan Repiblik Dominikèn. Ebyen, li fè l. Somè sa a, li depòtans kapital. Pou prezidan komisyon afè etranjè Sena Repiblik lan, Nahoum Marcellus, 29 vyèm reyinyon entèsesyonèl caricom nan ap pote anpil benefis pou Ayiti, sou plan touristik se vre, men l ap pèmèt Ayiti gen yon lòt rega sou sèn entènasyonal lan. Mwen panse ke se yon somè ki pral pèmèt ke, ki bay Ayiti yon sètèn vizibilite o nivo entènasyonal e ki pral pèmèt ke menm atravè envestisè ayisyen yo, nan lwa oubyen nan desizyon k ap pran jodi a, ap pèmèt ke li pi bon pou nou, paske mwen, m sonje an 2002, m te depite, nou te vote yon lwa sou lib. lib sikilasyon e biznis yo fèt nan tout eta Karayib yo. Nou te liberalize pò yo, èpòt yo, tout bagay sa yo. Donk mwen m panse ke se yon bon bagay k ap fèt la e ke m salye somè a e m panse ke Ayiti byen demare pa rapò a somè a. Se yon okazyon tou pou pale biznis, diskite sou desizyon ki dwe pran sou kesyon chanjman klimatik, men plis toujou, batay ki dwe mennen kont kòripsyon an. E Prezidan Jovenel Moïse pa met dlo nan bouch li pou montre detèminasyon l sou batay sa a. Haïti est l'un des premiers pays à adopter la Convention internationale de lutte contre la corruption en 1996. Depuis tantôt 3 ans, des efforts notables ont été consentis pour renforcer les institutions dédiées à la lutte contre les dangers de ce fléau. Il est incontestable que les méfaits de la corruption et les facteurs favorisant son développement sont légion. La corruption nuit à la croissance. Elle compromet la formation du capital. Elle réduit l'efficacité de l'aide au développement. Elle accroît l'inégalité des revenus et la pauvreté. Et quand elle fait système, cela devient plus grave. Sous mon administration, des efforts notables sont en train d'être déployés en Haïti pour permettre aux institutions publiques impliquées dans la lutte contre la corruption de jouer pleinement et efficacement leur partition. Mete sou sa, reyinyon sa se okazyon pou chèf leta ak chèf gouvènman caricom yo tabli yon ajennda diskisyon sou kesyon paspò inik pou Karayib lan. Menm jan ak eta ewopeyen yo, Karayib lan sou wout pou inifye. Se ke menm jan peyi eta Schengen yo, yo menm yo gen, yo toujou gen men konsève menm paspò pa yo, men yo gen yon ti so ki pèmèt ke yo di ke tèl peyi, men ki peyi ki ka emèt viza pou pèmèt ke lib sikilasyon. Donk, se pa yon bagay ki fèt deja, se lide k ap degaje pa rapò a somè ki te fèt deja. Donk, jodi a, somè sa k ap fèt la, yo vini pou finalize sa k ap fèt la. Florence Lisne, Pòtoprens, pou Lavwadlamerik.